Fè yon ti Limena. Kounya pale. Maro k ap vini la, se pandan n ap pale l ap vin salye. Pitit la ap vin salye? Ah. Bèl bebe. Yon bèl pot flè m achte pou ou. Paske m konnen w renmen flè anpil. Wow. Se joli wi cheri. Laisse-moi déposer. Kèt, ou vrèman bèl. Kòman w fè bèl konsa? M renmen lè madanm mwen chita. M renmen wè lè m rantre epi m jwenn ou bèl. Nan yon eta parèy konsa. Ah bon? Shit, madanm mwen tèlman bèl. Vrèman anvi manje w la. Ou konnen m toujou sa, depi m wè w bèl konsa. Cheri flè a bèl. Stop, stop. La. Action. Cheri flè a bèl. Ou konnen m toujou renmen pot sa k bèl pou ou. Ou sanble avèk yon bèl flè. M pot yon bèl flè pou ou. Merci mon amour. An palan de sa, kisa w fè menm? M pa fè anyen pandan jounen. Ou manje. Jis, wi. Manje. M pa ka mande w sou byen, paske jan m wè w santi bon la, jan m wè w sou pik ou la. Yeah, jis, m chita nan kay lan. Cheri, m anvi sòti. M chita twòp nan kay lan. Oh bebe, ok. M ap mennen w sòti nan semèn k ap vini. Paske m p ap twò gen tan la. M ap mennen w bèl ti kote, m ap ba w bèl sipriz. Ou konnen mwen menm, m toujou renmen mennen w kote ki sanble avè w, kote ki bèl. Ou sa? Ok? Kè m cho. Sipriz. Sipriz. Ok? W ap fè yon ti bo patou ankò. Moun nan blaze m. M ap fòse nou. Moun nan blaze m. E sa yo vibrasyon. Èske kòmsi m ap gen kòmsi yon bòn relasyon ansanm avèk bòpè m piske l Wi, ou pa gen okenn pwoblèm. Ou pa gen okenn pwoblèm. Okontrè, manman w pa gen pwoblèm, non, okenn. Sa manman w pa gen pwoblèm. Anfèt, m ap di l bonswa pa nòmal. M ap di l pa pa nòmal. Non, ou gen pwoblèm. Ou pral antre, ou pral antre la? Wi. Epi aprè. Non, li p ap janm gen Ebyen, si w pral antre, w ap.